fanatik ADJM yo, kòman nou ye? M panse se premye fwa wi e nou pran yon ti, nou pran yon ti, m kapab di plezi pou n fè yon ti pale avèk fanatik yo e tout fanatik malad kòman n te ka di, tout e moun k ap swiv ADJM depi nan kòmansman jiskaske n rive la. Jodi an, nou voye yon gwo kout chapo pou moun sa yo e n konnen nou gen anpil fanatik malad. Donk, e jodi an nou vin fè yon ti pale avèk fanatik yo, menm lè nou p ap tèlman rete. E bon, lè a kòmanse egzajere, an nou di yo sa paske aktyèlman la nou nan 9 è. 9 è e nou sot apèn ap travay la tou sou kèk feyton ke nou gen, ke n ap prepare. Donk, nou vrèman fatige e nou t ap fè montaj. Donk, bon, se n ap eseye konprann. Nou ka wè kòman e vizaj lan ye, so nou wè fatig sou nou. E fò m di nou byen, non pa m se Rich Design e surnom Dave nan Le Regret du Passé. Donk, e m ap prezante nou maestro a, bon, nou konnen l deja. Oh wi, paske pou sa ki pa konnen, epi m panse tout fanatik mwen yo, nou pi fò nou konnen. E non datis mwen se Maestro Colson. E nan Le Regret du Passé, m se Carl, Carl nèg andeyò. Nèg andeyò a. Men se yon nèg ki flannè tou, menm si m se nèg andeyò. Men m pral bay anpil pwoblèm pou nou. Sa vle di la aswè a la, e nou vin pale nou de kèk ti enkonvenyan nou gen ki fè e nou pral kanpe le dyab. E m panse maestro a ap fin di nou tout bagay. Bon, pou m fè swivi a sa maestro a di an, donk m panse ke ADJM ap travay lontan. Nou gen anviwon 1 an, kèlke mwa depi n ap goumen avèk sistèm sinematografik lan. E nou konnen gen anpil moun la ki renmen travay nou yo, e ki renmen e pwojè nou yo, paske nou menm nou bay tan, nou bay san nou. Paske nou kapab di sinema, an gwo, sinema se nou. Paske nou renmen sinema e nou ka travay e nou gen devouman e nou gen kapasite tou pou nou travay. Men, avan ke m pale, m ap di nou tout, m konnen nou renmen travay la, men pafwa nou yon ti jan timid, e pafwa tou nou yon ti jan kòmsi di, a, ma gentan, ma gentan, epi nou pa pataje kontni yo. Sa vin manke ankouraje nou travay. Men, ou menm, si w pataje kontni yo, lè n lage, ou ap gade l, ou renmen l, ou pataje l bay yon lòt sou gwoup WhatsApp yo, sou Facebook, sou TikTok, e sou, bon, mwen kapab di w tout lòt rezo yo, m panse sa ap ede nou avanse tou. M deja di w mèsi paske ou deja di m wi ke w ap fè l. Donk, sa w panse maestro? Yo di m wi la. Anpil love, anpil love. Bon, pou n pale, pou n klè avèk nou, Le Diable p ap ka kontinye. Feyton ki gen rapò Le Diable lan, nou p ap ka kontinye l pou moman an. Se pou kèk enkonvenyan. Donk, nou gen yon bakòp ki te chaje avèk tout sèn yo ki rive kraze. Donk, se pa fòt nou, paske nou menm lè n fè tounaj, nou fè tounaj an gwo. Ni pati 1, 2, 3, 4, jiska 10 menm, nou ka travay tout, epi nou mete yo sou bakòp. Nou just fè e reyaranjman, nou lage yo pa epizòd. Donk, m kapab di bakòp sa, li rive pèdi, kraze, padon. Donk, nou vin oblije pa ka kontinye Le Diable lan pou le moman. Paske nou te pran anpil baf, sitou nan moman tounaj yo avèk yon seri de aktè ke nou genyen, aktris tou. Moun sa yo se de moun kapab di ki un petit peu, e, kòman m te ka di, menm si fè yo bay pwoblèm kanmenm, paske lè pou jwe yon wòl. Yon wòl, yo toujou bay anpil ti pwoblèm. Bon, pa rapò de tan, epi neglijans tou. Donk nou t ap jwe avèk yon seri de aktè kòmsi ki pa t gen devouman vrèman. Men nou sot apèn fè yon rekritman la tou. Donk kounye a la n ap kontinye avèk yon nouvèl ekip. Yon nouvèl ekip kote ke nou gen anpil moun ki te anvi jwe avèk nou, ke n te mete sou poz. Donk kounye a la nou repran moun sa yo pou n travay. M ap di nou sa, e nou gen yon pwojè la ki deja prepare. E pa kont, se Le Diable ki kanpe, se pa Le Regret du Passé. M konnen w renmen Le Regret. E m konnen w renmen lin sa. E se pa ADJM tou ki kraze. Nòmal, nòmal. E m konnen w renmen lin sa, ou renmen Dave tou, pa vre? Donk, nou gen yon feyton ke n ap travay sou li la. Ke nou gentan gen 6 epizòd ki gentan prè. Ki bèl e byen danble e ki gen anpil bèl acting ladan l. Donk nou ka remake nou menm lè n travay se travay nou travay. Se pa bri ke n fè. E nou vle di sa tou, nou pa anfas pèsòn. Nou jis ap travay. E tout moun ki vle travay an ekip, n ap travay paske nou la pou sa. Donk, nou pa anfas pèsòn. Sèlman, nou konnen nou la pou n satisfè tout fanatik nou. E nou gen yon peyi, nou gen yon jenès. Ebyen, se sa k fè nou menm nou chwazi bay tèt nou nan sinema pou n kapab pote mesaj yo, pou n kapab delivre mesaj yo. Paske nòmalman, nou gen yon peyi ki ap deteryore. Politik pa bon. Nou gen yon jenès kòmsi ki pèdi sans yo. Nou menm, ADJM, nou pran inisyativ pa atravè sinema ke n ap pote pou yo a, e nou kapab enstwi. E nou menm tou, nou kapab ede yo konprann kisa k gen nan lavi. E se rezon sa ki fè nou bay tèt nou nan sinema. Donk, nou gen yon feyton k ap vini la ki gen non Pwisans Labib. Se yon feyton ki strikteman, nou kapab di w ki baze si Labib. Men pa kont, lè nou di pwisans Labib, donk li gen lòt pati. Kòmsi nan devlòpman e pwojè a, nou gen pati dyabolik, sistèm mistik lan. Lè n pale de dyabolik, e espri demonyak yo, tout bagay sa yo, sa vle di yo devlope anndan sijè a. Donk, n ap gen pou n wè travay lan. E nou gen anpil bèl aksyon komedi tou, paske nou gen anpil bèl aktè. Kòmsi ki bon nan komedi. E donk, menm si nou wè nou te jwe avèk tèl komedyen, nou wè nou pa jwe avè l ankò, pa kont, sa k ap vini an toujou pi danble, paske nou menm nan ADJM, nou pa gen pwoblèm sa. E nou toujou ap travay. Nou travay pou sa. Donk, e pwisans Labib, l ap vini an pwisans. E nou kapab di w n ap renmen l. Mwen menm deja renmen l, paske m ap gade kèk ti bagay la talè a, m ri. Si m te met fo dan, m t ap pèdi l. Bon, Bondye fè m poko met fo dan. W ap mete l, maestro? Oh, maestro pa sou fo dan. Gen tout dan, ou Bon, ou konnen fòk nou pran plezi, fòk nou ri, e fanatik yo deja mèsi pou konpreyansyon nou. M panse ke n ap jwenn plizyè lòt pwojè k ap vini sou chanèl lan, paske nou menm, se nou la pou n satisfè nou, nou la pou n travay, paske nou menm, nou kapab di nou gen sèlman 3 zè de tan pou n dòmi sèlman. Se travay, travay pou n satisfè fanatik nou. Paske nou menm nou la, nan ADJM, nou se yon gwoup jèn, yon gwoup volontè, e se yon gwoup talantye tou. Paske nou menm nou pa jis rete konsa nou di n ap fè sinema. Nou menm, nou aprann kisa k sinema. Nou konnen kisa k sinema, e se sa k fè tou, avan nou lage yon feyton, nou pran letan, nou travay, nou trete sijè yo, paske nou pa anvi bay fanatik yo nenpòt bagay. Baw, bon, maestro a li menm, li gen kèk mo l ap di, e m panse ke nou p ap fè videyo an twò long, se te mesaj sa n te gen pou n pote pou nou. N ap tande maestro a nan kèlke mo. Maestro. Bon, ok. Fanatik mwen yo, m di nou mèsi anpil dèske m konnen n ap gade videyo sa e n ap pran tan nou pou nou gade videyo a de kòmansman jiska finisman. Kisa m ta anvi pou nou ede m tou? M pa mande nou kòb, paske m panse tou nou pa gen kòb. Men sèl sa m ka mande nou, pataje videyo yo. Lè w fin gade videyo a, abòne. Pa jis kòmsi fin gade l epi vire ale. Abòne videyo a. Voye kèk zanmi w al swiv nou. Ou wè lè w fè sa, ou jis ankouraje nou. Ou ban nou plis fòs pou nou travay. Epi, si travay nou te ap fè oparavan yo te fèb, kounye a n ap vini ak pwisans. P ap gen jwèt. Pa neglije kòmante tou, paske kòmantè yo ede nou. Kit se kòmantè. Kritike. Se kritike, ou t ap kritike nou, lage l. Lage l. Kit tou se. Ankouraje, w ap ankouraje nou. Nou pa jis bezwen pou moun ankouraje nou sèlman. Sèlman, men fò w pote kritik lan, paske kritik lan ede nou. Pou n avanse, ok. Nòmal. E sa vle di, kit se kritik, kit se ankouraje w ap ankouraje nou, fè sa. Ak sa w ap ka ede nou. E nou mèt chita espere nouvo feyton k ap vini an, sa p ap jwèt. E m ap di nou sa tou, e n ap fè yon fason pou n lage epizòd yo pi dri. Pi dri, pou n satisfè w. Se rezon pou n pa kòmsi pou n pa elwanye de chanèl lan. Paske nou menm nou travay pou sa. N ap ban nou epizòd yo pi rapid. E li pwobab pou n ban nou yon epizòd chak jou. Menm si se pa nan menm feyton an, nou ka ba w youn nan Le Regret jodi an. E Puissance la Bible demen, Le Regret demen, e aprè demen. Se konsa nou menm nou panse travay. E pa kont, pa di ke pandan n ap ba w yon jou pa yon jou, ou panse ke yo pa bon. Nou menm nou travay. Mèsi paske ou deja ap kòmante e w ap pataje e w ap like, w ap abòne a chanèl lan. Paske m konnen w renmen ADJM. Men, yon like, sa pa pran 2 segonn. Tap, ou tape ou like. Abòne, sa pa pran anpil tan. Yon kòmantè, m panse sa ap ede nou. Pa bliye tou, pandan nou di w n ap ba w yon epizòd chak jou a, se si wi, ou ede nou. Paske fò w ban nou kouraj. Ankouraje nou. Fò w ankouraje nou pou n fè travay la. M panse, depi ou ankouraje nou, tout sa w mande nou, nou prè. Dayè se pou ou n ap travay, nou p ap travay pou n satisfè tèt nou. Nòmal. Paske nou nan yon mond kounye a kote tout moun strese tout jounen, e pwoblèm lamizè, moun pa ka manje, ok? Men lè kòmsi w ap gade yon videyo, ou jwenn vibe, ou jwenn kòmsi de bagay ki fè w plezi, ki pou fè w souri, ah, sa se yon lòt bagay. Men pa kont, nou menm anndan ADJM nou fè sa, paske gen anpil moun, lè yo gade videyo nou, yo ri. Paske, depi w ap gade videyo ADJM, ou pa ka pa, ou pa ka strese ankò. Nòmal, nòmal. E anplis tou, ou menm ki se yon jèn jan, w ap jwenn de vibe, ou ka koutize. E nou aprann kòmsi, e devlope sijè nou yo pou n ede moun kòmsi konprann kisa k genyen nòmalman atravè lavi. Se sa k fè nou fè de feyton, se pa de feyton nou ba ou pote non konsa. Nou kapab gade le regret du passé, se yon sijè kòmsi ki vrèman tris e ki genyen nou menm anndan pou e devlòpman an. Nou fè pase komedi, nou fè pase lòt sijè. Kòmsi nou ka remake le regret du passé se yon non ki vrèman pwisan, le regret du passé. Nòmalman, kòmsi nou wè mo regrè a, ki sa l genyen dèyè l. Donk, n ap pote plis bèl feyton pou nou e se pa sèlman sa nou gen nan djakout nou. Nou gen anpil, wi. Anpil. Nou pa gen anpil? Anpil bagay. Anpil bagay. Ebyen, ret tann. Epi tou, nou gen yon show nou pral fè sou chanèl sa. Sa vle di gen yon challenge n ap fè sou chanèl lan. Donk, se moun ki kòmante, moun ki gade videyo avèk moun ki abòne chanèl lan. Donk, n ap ka dekouvri si w gade videyo, si w pataje l e si w kòmante tou. Se atravè kòmantè yo, padon, n ap ka dekouvri sa. Donk, ou ta renmen patisipe nan challenge lan, pa vre? Ebyen, pa ezite abòne, kòmante epi pataje. Envite zanmi w vin gade pwodui ADJM yo paske nou travay. E lè n lè n lage nou wè se bon bagay ke n lage. Donk, e nou gon sponsor k pa jwe la e. Ah, gwo bagay nèt wi frè. Sponsor a di l ap pote bagay pou nou e kòmanse met bagay sou nou. Ou menm ki ta renmen gen bagay tankou tenis, anpil lòt bagay pou mwa desanm nan e ou ta renmen kòmsi pase yon bon desanm avèk ADJM, pa ezite abòne ak chanèl la epi kòmante anba kontni yo e se konsa w ap ka patisipe avèk nou. Ok, e ou menm ki kòmante nan tout videyo yo, tout sa nou lage ou kòmante, ou abòne, ou pataje l. E m ba w sa pou garanti, ou wè mwa desanm nan, veso piw nan men nou. Sa w di la? Eben, nan men m tou? Si w fè sa! Byen, mwen m deja abòne wi. Men m pi kwè nan fanatik yo, ok. Non, men men m te gentan nan ADJM, nòmal. Sa vle di ke m gentan genyen l. Sa vle di m ta renmen pataje l avèk nou. Ebyen, fè sa. E m konnen nou renmen ADJM menm jan ADJM renmen nou. Byen, abòne chanèl la epi se konsa w ap ede nou wi. Mèsi, se te Rich Design e Maestro. Colson. Epi, Linsa voye di nou li renmen nou tout. E nou konnen nou renmen Linsa. Mèsi, n ap la sou yon lòt videyo. Tchaw!